update ki genyen sou Zafèm nan? Wi, wi. Kisa l ye? Bon, jij lan genlè, jij lan li genlè fon sirswa oubyen li sispann desizyon ki te pran, paske se te yon desizyon pa defo li te ye, paske Dener pa t prezante nan tribinal avè Zafèm, alò pa t prezante nan tribinal pou al defann, yo te pran yon jijman pa defo ki te di y ap peye 1 milyon dola, men kounye a la yo fon sirswa sou sa, yo sispann li, mwayennan ke gen de kondisyon yo mete, pa egzanp, yo di pou Zafèm li menm li peye frè avoka, paske plenyan yo, asavwa Marie Louise et Marie Joseph, yo te depanse lajan pou yo peye avoka pou al bagay yo. Kounye a jij lan mande kòmsi pou yo peye, pou Zafèm, Dede Nercéide, Dede Réginald Cangé peye frè sa yo. Aprè, dènye update lan. Ok.